lakay mwen. Se yon kòb dege m te pote ba nèg. Kisa k te fèt jou a? Jou Donald te mouri an. Se yon kòb dege m te pote ba nèg ki t ap travay yo, men nèg yo te nan diskisyon a Donald depi byen lontan. Menm misye te konn diskisyon, e diskisyon an m bat la. Kiyès ki touye tou a? Kiyès? Tou a, kiyès ki touye l? Nèg Klozèt yo. Ki nèg Klozèt sa yo? Vieux Jean Klozèt Jean. Kounye a, lè m pote kòb la ba nèg yo, kounye a lè m vini m jwenn kouzen m nan mouri atè a, epi kounye a lè m di misye sa k pase la konsa, kounye a m ale pou m pran bagay la, kounye a yo gen youn ki pa vle kenbe m nan do l di ret la, pa deplase depi w pale la m ap touye w tou. Kounye a mwen menm m vini m jwenn nèg yo ap fouye tou epi m wè atè a tout bagay. Kounye a nan lè m kouri m al fè moun nèg yo kenbe m yo di m ret la. Si m pale yo ap touye m. E m rete pre nèg yo. Kounye a mwen m potko menm vle di matant mwen sa epi m te ka gentan soti bò nan zòn kote m ye a. M vin pa t gen mwayen pou m te soti sou plas m te ka tou di matant mwen sa epi m pa t vle pou nèg yo gentan touye m. Epi m ap wè arestasyon an gentan vin fèt yo arete m. Lè yo te pran al dèyè mato pou te touye misye. Se pa mwen ki t al dèyè mato. M pa t konn bagay sa. M vini jwenn nèg yo touye kouzen m aprè. Men se ou k antere l? Non, yo menm. Konbyen kout mato misye te pran avan l mouri? M pa konnen. Konbyen se sa yo? M pa konnen, m pa konn kote yo ye kounye a. Poukisa yo tiye misye? Yo te nan diskisyon. Avan misye mouri l pa t gentan di yon mo menm? Non, m pa te. Sof ke nan lè nou gen randevou pou n al fè travay, nou pa te. Mèsi bokou.